renmen pataje avèk ou menm pawòl maten an. Nou t ap pale de aktive destine w. E se sou mo destine a m t ap renmen kontinye. E maten an nou t ap gade ansanm, gen senk wa ki erije yo, ki etabli yon ranpa, yon anbiskad, yon miray devan arive lèzanfan d'Izrayèl Kanaan. Byeneme, nou te gade Jozye apati de chapit 11 lan, nou te gade depi vèsè 4 jiska 7. Epi nou te kanpe mesaj la, nou t ap gade obstak yo ke nou tradui kòm wa. Nou di chak wa tradui yon jeyan. Yon jeyan se yon pèsonalite ki pwisan, men li kapab yon advèsè kèlkonk. Men nou te di tou destine yon moun dwe gen ansanm de opozisyon, advèsè, obstak. Nou di chak obstak se yon tip de wa. E nou di li kapab moun, li kapab movèzespri, li ka tout lòt bagay. Men pa gon moun ki kapab atake w san ou menm ou pa dakò pou w echwe tèt ou. Donk se lè w asepte w echwe, w echwe. Menm jan gen moun se lè l dakò l mouri, l mouri. Tout tan l poko dakò l mouri a, l poko ka mouri. Lafwa se yon fèm asirans pou moun ka rive a destine yo. Nan Jozye chapitre 5, jenerasyon Jozye a, li pa kapab echwe. Chak moun kapab pran modèl, men ou pa gen chwa, ou oblije batay pou reyisi. Nan Jozye chapitre 10, le vèsè 25, Bondye ankouraje pou ke Izrayèl gen konfyans, pou l pa kite konfyans li trennen atè. Se kòmsi lafwa, li di pa lèse l efreye, pa lèse li pran nan pyèj. Gen kèk advèsè nou genyen ki kanpe devan moun, ki ka fè destine w pa vrèman reyèlman, ou pa rive a destine w, ou pa rive akonpli destine w. Destine yon moun landan yon pwomès. Pwomès la, se Bondye ki kapab fè l. Yon moun ki anndan yon destine, Bondye avèk ou. Men nan tan nou ye la, se pa wa Amoreyen yo ankò. Paske nou pale de 5 wa. E se wa Amoreyen yo ye. Paske nou li l klèman, tewolojikman plase, nou wè gen plizyè wa. E pami wa yo, gen wa de midi e wa di nò, men sepandan pami wa sa yo, 5 wa Amoreyen yo, yo te pi awogan. Tankou lè nou gade vèsè 15 jiska 17, chapitre 10 liv Jozye a, yo trè awogan. Donk, nou pa kapab rele wa sa yo ankò vini, men gen 5 wa kounye a ki kanpe devan ni legliz, ki kanpe devan ni òm de Dye yo, e ki kanpe devan nasyon an jeneral. Premye wa a, se sistèm satanik la. Chak moun genyen yon kèlke demon ki kanpe sou wout ou. E pafwa se pa demon an ou wè, se reyaksyon imen an ou wè, men imen an pa aji san l pa anba yon gid pou bare w, menm pou fè yon move san, menm pou fache, menm pou moun nan dekouraje w. Se yon demon k ap travay konsa. Èske m wè sa nan Bib la? Wi. Lè tout demon yo met ansanm, yo te rele yo a de kategori demon sou peryòd de Eli, nou te genyen Astate, nou genyen Baral. Tout moun wè Baral avèk Astate kòm de espri, de kategori demon ke tout moun ladan. Donk, gon gwoup pwofèt Astate e gon gwoup pwofèt de Baral. Donk, yo rele yo fo pwofèt. Donk, total la prèske yon milye pwofèt, fo pwofèt ki nan peyi a. Men tout posede. Yo posede pou yo bare bon pwofèt yo. Donk, tout bon pwofèt yo ap mouri, E yo touye yo anpil. E se nan menas sa yo ki fè Eli al mawon, nan 1 Wa chapitre 17, Eli al mawon, paske Eli, piske destine Eli, se pou l gran. Destine Eli, se pou l al nan syèl. E li pral gen privilèj ke lòt pwofèt pa genyen, paske ke l ap jwenn yon chanm kay Bondye pou l tann paradi. Donk, reyèlman, tout moun kapab di ou gen pou sove, men se pa nan nivo yon nèg, Bondye fè l fè tan l anlè, e l pa pase anba tè. Enben, piske l se yon moun gen pou l gran, enben, li gen pou l pase bon mizè tou. Li gen pou l gen gwo obstak sou wout li. E se paske l pral gran ki fè l soufri konsa. Èske w dakò? Se paske l pral gran ki fè l soufri konsa. Donk, pafwa gen de soufrans yon moun gen, petèt se gran l pral gran. Gen moun, tout fòmil li yo gen diskis, li toujou ap jere, li toujou ap jere pwoblèm, li toujou ap jere pwoblèm. Epi li rive yon kote, li di konsa, genlè m se yon moun, genlè m pa t dwe fèt, m kondane jou sa a. Satan ri kote l kanpe a. Paske l wè se yon egare li ye. Paske se tèlman w gran ki fè yo bare w konsa. Wè. Epi sa egziste nan tout nivo tou. Yon moun pa anyen, yo p ap janm site non w nan radyo. Wè, menm nan kous elektoral ou wè la, depi yon lidè pa tèlman lou, yo pa okipe w. Depi w wè yo kòmanse ap pale anpil de moun lidè a, l ap vin popilè. E sa fè, gen moun ki pa t dwe popilè, ki vin popilè. Donk, poukisa? Paske ou pa lonmen, si moun nan pa anyen, pa lonmen non l. Donk, si l pa vle di anyen, pa lonmen non l. Donk, depi w wè non ap site, ke l negatif, ke l nan sans pozitif, se paske w se kèlke choz. Paske si w pa t anyen, non w pa gen pou site konsa. Donk, piske non w nan wayòm Bondye a, enben, Satan genyen l nan wayòm pa l la tou. Enben, objektif li se bare. Donk, efektivman, Eli, non Eli gaye kòm yon moun Bondye dwe leve. Men, Eli sa a Bondye pral leve a, silvouplè, si w ta gade siy ki moutre moun ap gran nan byennèt ou, si w ap vin yon moun ekonomikman byen reprezante, pa gen okenn siy ki moutre sa. Youn nan premye siy ki moutre Eli pa sanble moun sa, se ke se yon nèg k al mande vèv farin pou l manje. Donk, yon nèg ki nan yon nivo de demann, pou se yon vèv ki ba l yon ti farin, e l menm rive di vèv la, ou kwit tout ba li. Donk, nan tan kounye a, ou ta ka menm met moun sa nan prizon. Paske yon pastè ki di w ba w tout ti lajan k nan ofrann ou, wè se yon raketè. Èske w dakò avèk mwen? Donk, men misye mande l. Donk, si se nan tan kounye a, legliz pwotestan fwenk sa deyò, deyò. Èske w dakò avèk mwen? Legliz pa ta pral jere yon nèg ki vin mande w yon dènye ti farin pou al manje, ou wè moun sa pa gen yon kè vre. Èske w dakò avèk mwen? Alòske se nan wout li ye pou l leve moun sa. Se yon mwayen pou l ka leve l. Èske w dakò? Tout sa w wè k rive, pandan w wè se yon mal li ye, se yon wout li ye menm pou leve. Èske w dakò avèk mwen? Donk, men nèg la kounye a ap mande ti farin, sa se yon move siy. Sètadi, si l mande ti farin, se yon nèg nouriti l pa bon, se yon nèg ki pa manje 3 fwa nan jounen l, se yon nèg ki pa gen kòb sou kanè l, se yon nèg ki pa genyen. Ou wè sa m di w la? Donk, se pa menm jan ak Elize ki gen plizyè pè bèf, li gen pou l touye bèf, pou l fè manje anvan pou l ale. Donk, ou wè se yon bon ras. E sa fè gen moun tou nan levanjil la tou, lè l ap pale de pase l, ou pa wè anyen de moun ki soufri. Paske li kanpe, li di w gras a Dye si l ka kanpe la, gras a Dye se manman l ki mete l la. Li di w si l ka la kote l ye la, gras a Bondye. Wè. Donk sa se sa ki entèlijan, se sa ki mete memwa l la. Men sa k pa met memwa l la, li pa la, li di w si w wè m la, e manman m ki mete m la. Si w wè m la, e papa m ki mete m la. Si w wè m la, mwen m te entèlijan lekòl. M te toujou fè matematik mwen yon 4. E tankou kòmsi pou li menm, valè moun ki fou deyò yo pa t bon nan matematik. Donk kounye a la, se sans li di a, menm si jan l ap pale a, e tèlman lè l, depi l te lekòl, tout moun te wè l t ap gran. Mwen menm depi m te lekòl, mwen menm, deja tou, mwen menm m pa t ap ka pa la. Donk depi w wè yon moun konsa, menm si anvan l mouri, l ap pran ti lekòl. Menm si nan dènye minit, Bondye ap fè yon demoute l pou l mete. Paske pa gen moun k ap antre nan syèl twò gran konsa. Ou wè sa m di w la? Paske Bondye, non Bondye dwe anlè. Donk, kèlkeswa jan li ye, fò Bondye kreye kondisyon an. Donk, si kondisyon pa reyini, Bondye ap tounen avè w a zewo pou kondisyon an reyini. Donk, destine w rann ou soufri. Si w ap gen yon bon destine, si w gen yon bon avni. Donk, yon nèg konsa ki gen bon avni sa, donk sa se yon move siy. Yon dezyèm siy ankò, tout moun rayi nèg la. Donk, se yon move siy. Donk, twazyèm siy ankò, pa gen twòp zanmi. Sa se pou kont li l al mawon. Donk, se sanble ou pa, misye pa anyen. Alòske, misye gen pou l monte nan syèl tou vivan. Enben, ki moun ki anfas li? Akab. Se yon wa Akab ye. Wa Akab ki devan l lan, se pa Akab pou wè. Se nan destriksyon Akab ak Jezabèl, y ap vin wè dèyè yo genyen des principautés. Donk, nan rechèch ke yo fè, chak fwa ou jwenn yon moun Jezabèl, se pa la pèsòn de Jezabèl, men se pito lespri ki abite nan dam nan. Donk, fi sa a echwe pandan yo bwè san l. Donk, se bèt ki bwè san l. Donk, li menm, li te vle bwè san tout pwofèt Bondye yo. Donk, se demon an. Ewòd vle detwi timoun yo. Ewòd vle detwi timoun yo. Kiyès yo ye? Tout ti gason. Poukisa? Paske gen yon moun k ap vini e moun sa ap sove limanite. E se yon ti gason, l ap vin sou fòm maskilen. Pwofesi a gentan di l, se Jezi. Kounye a, touye tout ti gason poutèt Jezi. Elimine depi se ti gason ou konnen poutèt Jezi. Kounye a, se pa Ewòd pou wè. Fò w wè Satan ledyab ki etabli òm politik sa a, sou le sans mistik, ki pou detwi l. Donk, demon an p ap manyen l, men l ap la. Moun pa manyen demon. Ou pa wè demon pou manyen l. Li se yon espri li ye. Se an espri li konbat ou. E dans l'invisible. Epi se pa tout kote ki demon tradui sèlman yon espri ki desann sou yon moun. Se yon sistèm. Yon sistèm mal. Tout sa k mal, dyabolik, satanik. Donk, pou moun reyisi, fò w aprann mennen konba avèk tous les principautés et même les systèmes. Dezyèm wa nou gen devan nou, se wa de la religion. Donk, ou motive pou reyisi, ou vle reyisi, e pou w ka kanpe pou reyisi a kounye a, ou kòmanse ap motive, kounye a pou yon metòd relijyezman ki fè w kwè w pa anyen. Youn nan premye bagay yo ka fè w nan relijyon an, se pandan w vle aktive destine w, ki wè avèk yon pakou pwofesyonèl sou latè, moun nan rale yon vèsè met sou ou, li di w konsa, sonje Jezi p ap pran tan pou l vini. Donk, sa w ap fè la a, se yon pèdi tan. Kounye a ou vin parese pou tann Jezi. Men, pitit pitit ou ap tann Jezi, li poko vini. Donk, kisa k pase? Jezi pa janm di moun pa fè efò. Paske, lè m ap li epit Pyè a, li tranble m. M li tout epit Pyè a nèt. Gon apwòch Pyè fè. Ni Timote tou. E Timote, lè m ap gade jan Pòl ekri Timote, lèt Pòl ekri Timote kòm yon pitit de la fwa. Li konseye Timote, veye, veye. Paske siy li wè yo, li santi Jezi ap retounen. Paske siy yo se nòmal. Bondye pa regle ane yo menm jan avè m, mwa yo. Li pa regle l menm jan avè m. Donk li di Timote, òganize l pou retou a. Kisa li ye? Se yon motivasyon paske depa w vè letènite pa nan men w. Piske depa w vè letènite pa nan men w, fò w toujou an meyè kondisyon de sante espirityèl pou depi moman an vini pou w ale. Donk, fò w toujou gen yon santiman ke sware a p ap pase, Jezi pa retounen. Men l pa di m pa fè efò. Kounye a vèsè a vin kontredi, epi l tradui nan yon sans ke m pa bezwen fè efò, epi finalman m sou baton, Jezi poko vini, epi m pa regle anyen. Donk, sa se relijyon an. Relijyon an goumen avè w, li kontredi vèsè yo. Pou w gen lajan nan men w, Abraram rich, Jakòb rich, Izarak rich, tout nèg yo rich. Disip Jezi yo pa t rich an matyè de lajan pou manyen. Onksyon k sou nèg yo fè kounye a tout moun ki rich legliz yo vin depoze nan pye yo lajan tè, lajan kay. Kiyès ki rich pase nèg sa yo? Kounye a, nèg yo kounye a, nèg yo tèlman vin rich kounye a, nèg yo kounye a, nèg yo fè sa yo rele jesyon kounye a. Yo fè distribisyon de tach kounye a. Chak moun gen misyon kounye a. Nèg yo pa gon pil lajan, e nèg yo pa bezwen ap pote yon lajan nan pòch yo tou. Yo pa ka dòmi. Moun ki di, gen moun k ap fè dyòlè, yo gen de kay. Se pou yo te dòmi nan toule de kay la nan yon sware. Wè! Menm jan gen de moun k ap fè dyòlè, o, m gen plizyè chanm. Non, monchè, m mande w pou w fè l. Evanjelis Telor te fè eksperyans sa. E premye eksperyans li rantre isi, li rantre nan otèl, li di, piske li te konn soufri, otèl la gen de chanm, misye di nou, li fè nwit la, l ap dòmi sou plizyè kabann. Men lè l rive 4, 5 è, mwen menm tout moun ap beni, mwen menm m poze l yon senp kesyon, m mande, lè w rive nan maten, 4, 5 è, kòman w santi w fizikman? Li di, misye poko vle di l fatige. Men pale, pale nan fen an, m jwenn li fatige. Paske kabann nan pa gen je, l pa gen kò, l pa gen fizik, li pa konn anyen. Donk se kouche w ap kouche, se yon bagay ki bagay. Donk mache kouche sou li a, ta sanble yon temwayaj, li bon vre. Men nan fen an, e ou k soti fatige, paske kabann nan p ap mache vin jwenn ou. Se ou k mache w al kouche sou li. Lè fin ou leve, ou mache ou vin kouche sou sa. Donk, se apwòch soudevlopman peyi a k fè sa. Paske gen lòt moun ki pa bezwen mache kouche sou plizyè kabann. Paske depi l piti, li nan vakans a manman l, li nan vakans a papa l, l ap kouche sou gwo kabann dans le monde entier. Donk, èske pitit Trump pral di l kouche sou plizyè kabann? Non. Paske pa soti nan anviwònman pa m. Lè m moute premye bisiklèt mwen, m manke mouri. Sa l ye. Se ke yo al achte bisiklèt la pou mwen. Nèg yo te toujou ap vin lekòl la ak bisiklèt. Mwen, m pa gen bisiklèt. Kounye a, jou m gen bisiklèt la, m pa menm gad si l gen fren, m pa gad si l gen anyen. M sèlman pran bisiklèt, m nan tèt yon mòn m desann. Bisiklèt la manke touye m. E m t ap mouri kite bisiklèt la la. Bisiklèt la pa t ap gen anyen avèk mwen. Yo fè m gade yon cheval byen bonè. Donk, m gen anpil bèt m ap gade, m ap sipèvize an Repiblik Dominikèn. Yo fè m gade yon cheval, m moute cheval la, m fè jounen ap kouri cheval, m vizite tout zòn. Lè m rive vè 1 è, mwen grangou. Èske nou dakò avèk mwen? Donk, pa gen anyen, pa gen anyen materyèlman ki dwe bloke w. Tout sa Bondye kreye, li kreye l pou ou. E se ou menm ki pou itilize l nan sans ke ou bezwen l lan e pou l ka sèvi w. Èske w dakò avèk mwen? E depi l ap sèvi w, l ap sèvi lòt moun, wayòm nan kounye a ap avanse. Donk, Bondye pa di pèsòn kòmsi ou ka pèdi pou yon bagay. Se jan w pran l lan, se plas ke w ba li. Menm jan pa t gen telefòn, moun pa t janm itilize telefòn. Mwen menm an 99, pandan moun yo achte telefòn nan kay la, yon grenn telefòn nan kay la, se te yon bèf, se te yon machin, se te yon kay, yon telefòn li ye. E nèg yo pa t pot telefòn lòt kote. Se yon mesaj m te preche pou m te ka sove legliz la. Paske depi se nèg ki gen telefòn, yo pot telefòn nan devan vant yo la, tankou yon revòlvè. E se yon sèl konpayi nou te gen Ayiti. Donk, yon sèl konpayi nou te gen Ayiti. E men gwosè telefòn yo. Si w pote yon telefòn, ou pa bezwen pot lòt chay ankò. Donk, kounye a la, menm si moun nan te bezwen pran telefòn nan pou l pote, men l oblije remèt telefòn nan, li oblije pote l, men ou plis wè se yon vizibilite l ap fè a telefòn nan. Se pou moun ka wè l gen telefòn. Men Lèzetazini pa t ladan li menm, Kanada pa t ladan, Lafrans pa t ladan. Donk, se mwen ki te vin gen telefòn nan lè sa a, ki fè tèt mwen te la. Men telefòn te gentan la deja. Telefòn te gentan ap mache deja. Èske w dakò avèk mwen? Donk, nou an reta apati de peyi, d'anviwònman, de etsetera. Kounye a, men levanjil k ap preche, moun yo pote levanjil la ban mwen. Kounye a, lè m ap gade levanjil la, jan yo entèprete levanjil la, depi moun nan gen lajan, l ap pèdi. Donk, relijyon vin yon pwoblèm. Donk, pito yon moun se yon kretyen ou pa yon relijye. Paske m santi se la kretyènte pou nou preche, ke nou preche relijyon an menm. Paske relijyon an ban m yon seri de mansonj, epi sa pa mache. Donk, m bezwen la kretyènte. La kretyènte, li ankouraje m pou m chache destine m, pou m chache konn sa Bondye vle sou mwen, de kisa Bondye vle fè avè m, kote l gen pou l rive avè m. Men kan moun nan ban m yon grenn vèsè, depi l mal entèprete vèsè a, kounye a l mete m an reta. Relijyon an frajil. Nou wè, pa egzanp, la relijyon se yon wa li ye pou pèp ayisyen an. Fò l tonbe. Fò l tonbe. Kounye a, depi se moun ki bezwen gen kòb ann Ayiti kounye a la, yo òganize, yo mete yon montay sou pye. E depi yo mete yon montay sou pye. Bon, kounye a nou resi pran yon dènye nèg ki vini, li kanpe piblikman, li di konsa li menm, li di li menm li gen madanm ni ki se yon gason. E li pale devan tout moun, li di, e l ap manifeste, li pale lang, e l ap fè mirak. Sètadi, relijyon an, e se sèl nan relijyon pou sa rive. Paske si w antre w di se pastè w ye, e w fin pastè, yo mande l ki mizik li renmen, li di Tropicana l renmen. Donk, li di, Bob se mande l, ki nan tout mizik ou renmen yo, kiyès ou pi renmen kòm pwofèt? Li di, li pa ka viv san Tropicana. Donk, reyèlman, lè w konn sa Bib di, li di vi pa dè salm, pa dè som, pa dè, donk, an reyalite, dè kantik nouvo, ou wè sa m di w la. Men li menm se Tropicana, yo oblije genyen l. Men se relijyon k bon mwen, paske m pa ka di l anyen, se la relijyon. Relijyon tèlman bon moun. Gen moun ki milyonè nan 1 an, gen moun ki milyonè nan 6 mwa, gen moun ki milyonè, gen moun ki pa bezwen anpil tan la pou l milyonè. Se kòman w ka reyini moun yo fè yon kòb. Donk se relijyon k fè l. Donk Ayiti la, nou nan gwo pwoblèm ak relijyon an. Relijyon an rive an Ayiti, li retade peyi a la pou 100 tan. Relijyon k retade nou. Yo ankouraje tout moun nan peyi a pou yo pa angaje yo kòm sitwayen. Donk nou 52% nan pèp ayisyen an, se 500 000 moun sèlman ki sot nan peyi a, ki ban nou tout senatè sa w wè k ap goumen, youn ap kase tèt lòt, ni prezidan an, li eli a 500 000 vwa. 52% pwotestan. Yo chita anndan lakay yo, paske Bib di yo pa antre nan afè moun, se nan syèl yo prale, e tout moun pral pèdi, depi se yon moun ki antre nan politik pral pèdi, kounye a vakabon anba lavil, nèg yo pa menm gen kat elektoral, nèg yo òganize yo, epi yo mete chèf. Kounye a menm moun sa ankò yo, yo fò abiye lè gen pwoblèm, yo al sou lamontay, fò fè nwit nan solèy, fè vèy de nwi pou peyi chanje. Ou wè kouman yo tèt anba? Kounye a, kretyen kounye a isit li menm, lè l ap vle chanje yon moun, yo òganize l, l al vote, epi li jete moun sa, l met moun nan, paske se yon apwòch demokratik, Bondye respekte lalwa. Repiblik lan se yon repiblik li ye. Kounye a, e pa wa kounye a pou al chwazi lakay ou. Se lalwa ki di, si w gen plis vwa ke yon lòt moun, w ap prezidan peyi a. Si w gen plis vwa ke yon lòt moun, w ap senatè, w ap depite, w ap majistra. Kounye a, de twa vakabon nan yon zòn. Gon nèg ki eli a 36 vwa. Gon majistra k bon a 200 vwa. Gon senatè ki eli a 1500 vwa. E menm komin sa a, gen prè de 60 000 kretyen k ap jene chak jou pou Ayiti ka vin yon gwo peyi. Relijyon an se yon danje li ye. E menm moun so tou, lajan moute yo vin priye. Semèn nan la m tande yo t ap fè yon priyè yè 18 me a, m vire do m vin Orlando. Wi, oh, y ap rele m sou mesay, pwofèt vini, oh, m pral pou nou fè yon jèn, yon jounen jèn, paske Ayiti pral tèt anba, jan gouvènman yo ye la, prezidan remèt peyi bay dyab. Ou menm ou mete l chèf, kounye a m al priye avè w. Non, m vin Orlando mwen menm, mwen m vin priye nan tèt mòn nan la. M vin, vwala. Aye se yon mòn li te ye, aye yo mete m yè swa, m fè 5 minit. 4 minit, m pale, m di pèp la konsa, e vòlò yo ye, yo pile bagay la, epi m al fè wout mwen. Kounye a m lojik kounye a. Lè m ap priye anndan yon legliz kounye a, anvan m fèmen je m, mwen gade moun ki bò kote m. M pa priye tankou moun fou. M pa priye tankou moun fou. M kouche nan kabann, ou se gason ou ye, gen de kabann, kouche nan kabann ou, mwen m kouche nan kabann mwen. Afè pou m kouche nan kabann pou m beni, m pa nan bagay konsa. Kouche nan kabann ou. Donk, relijyon, m pa nan relijyon mwen menm, se nan Bondye m ye. Se aksyon m bezwen. W ap fè bon levanjil, epi moun ki bò kote w grangou w ap touye yo, epi w ap fè levanjil. Non, non, monchè, levanjil la pa sa. Levanjil la pa sa. Gen de kote legliz fèmen, wi. Legliz la fèmen kote a, wi. Poutèt yon pòt legliz la, pou legliz la fèmen, wi. Epi nèg anndan legliz la ap milyonè, wi. Nèg la konvèti. Donk, an reyalite, relijyon se yon wa, fò l tonbe. E se relijyon sa k vin ak prezidan Pétion ki prezante diskou a an 1816, depi w kretyen, pa antre nan anyen peyi a. Ou pa ka avoka. Si w avoka, w a vòlò. Kounye a, tout legliz oblije gen avoka. Tande byen. Si w etidye ekonomi oubyen jesyon, w ap pèdi. Kiyès ki ka fè yon meyè jesyon ke Joseph? Kiyès ki, sa Bondye ye menm, li jere limanite. Bondye se yon Bondye, premye moun ki jere finans li se Bondye. Bondye di 10% pou ban m nan chak bagay. E pa kontwòl lajan l ap fè? Non men tande byen. Koute, kounye a, si m pa gen kòb, kòman pou m bay Bondye 10%? Li menm ankò, li di m nan tout lajan m fè, ba l 10%. Kounye a, Bondye se yon egare li ye, li pa konn kòb. Enben, oke. Non, gen yon dimansyon Bondye ye. E poukisa? Sa li ye? Se yon meyè administrasyon li bezwen legliz la genyen. Li pa vle legliz ki pote non l lan vin nan yon nivo ba. Kounye a, li bezwen yon konpetisyon Ant ladministrasyon de li menm e ladministrasyon di dyab. Donk, ladministrasyon de li menm, li òganize, piske l òganize kounye a, li vle pou ke moun k anndan estrikti a mache. Kounye a, l konnen l pa ka mache san finans, kounye a, l oblije mande finans la estratejikman. E sa l ye. Kounye a, e pa li k bezwen kòb la. Men kounye a, l konnen l pa ka sot nan syèl pou l ap vin pot kòb ba ou. Kounye a, fò w ka fonksyone sou pwòp kapasite pa w. Menm jan l fè avèk limanite, li fè l renouvle natirèlman. Li fè lanmè a pèmanan, gon renouvèlman k ap fèt. Donk, se pa li menm ki vin vide lapli. Li òganize sou latè menm, gon dimansyon chalè a rive, li voye lapli desann. Donk, li menm, li òganize sa l ap fè, li pa bezwen moun sou kote. Donk, si gon moun k ap fè jesyon latè, se Bondye. E se Bondye k ap jere l. Li òganize, li fè yon femèl, yon mal nan tout espès yo pou kontinye genyen. E mwen w ap di m, Bondye, m pa konprann ou. M pa konprann ou. Donk, se pa, alò, kounye a pou di m, pou yon nèg reflechi pou agrikilti, e ke se plante pou l plante pou l donnen. Alò, rete konsa pou l rich. Bon, peyi a, tout peyi a la, tout Ayiti nèt, ka fè manje. Donk, tout fè manje. Alò, di m kounye a pou Bondye sot nan syèl pou l vin jere kantite bannann. M sot fete 1ye me la, dezyèm seksyon. Manje yo tèlman bon, yo pouri atè. Se 2 jou pou yo rive Pòtoprens. Alò, kounye a, Bondye ap sot nan syèl pou l vin fè wout pou sot nan Platon 7, kote yo ka fè 30 minit vin ak tout manje a Pòtoprens. Sa, m pa ka fè l. Alò, se Bondye k pou moute pantalon l pou l sot Pòtoprens, pou l al kot premye minis Bahamas la pou l di, m ap vann ou manje, men valè manje m gen, m ap vann ou pou ban m kòb ameriken. Sa, e pa Bondye k ap vin fè l. Donk, relijyon menm di se Bondye k ap vin fè l. Manti relijyon ap fè sou moun. Donk, m p ap okipe relijyon mwen menm. E sa fè mwen di aba relijyon kounye a, m vle mache ak Bondye, m vle swiv Bondye. Donk, twazyèm wa, aye m ap kite relijyon. Relijyon tèlman gen fasèt ladan l. Gen de tan nou ta gentan antann nou pou nou fè yon bagay sosyal ansanm, nou tonbe nan diskisyon relijyon. Nan kamyonèt, moun nan kite tout diskisyon ki te ka itil yo ansanm pou yo viv an kominote, yo kòmanse ap di nan ki legliz yo mache. Donk kounye a, ou vin rive kounye a, se moun k ap vann relijyon an tankou kenèp. Donk sa vle di kenèp mwen pi dous, sa di pi dous, men pa okenn aksyon ki moutre Bondye nan lavi yo, men y ap diskite ki legliz ki pi bon, ki legliz ki pi bwòdè, m se fidèl tèl pastè. Donk Bondye bezwen kraze mouvman sa a. Sa Bondye bezwen la, ann met tèt nou ansanm pou n leve Bondye. Ann met tèt nou ansanm pou n leve Bondye. Ou pa dakò Bondye pi gran? Relijyon. Donk fòk relijyon tonbe. Nou pa bezwen okenn mo anndan relijyon an ki di konsa ke m p ap anyen. Moun nan sèvi ak mo anndan relijyon pou l modi w. Wi, m sot la, m tèlman sezi, m gade m wè pèp ki reyini la, m wè kretyen tout sot tout kote, sa atire atansyon m. Ou legliz a moun nan, moun ap fè yon malè rive w. L ap rive yon malè rive w. Ou achte machin nan, l ap tann ou pa ka peye l. Pou l di, pou l di, pou l di men w kite machin nan atè a. L ap veye pou w pa t ka peye kay ou. Kretyen parèy mwen ankò. E pa manti li ye. Paske kretyen an t ap santi yon kè, paske l konn lè w avili, se mwen k avili. Donk, e pa. Se pa veye kòmsi w ap di m, kòmsi w ap tann mwen wont. Ou pa ka ap tann mwen wont. Non, jenerasyon Jozèf, Jozye a di, ann nou tire revanj pou Moyiz. Li rele tout sòlda yo, li mande yo vin mete pye sou kou wa yo. Paske li pa vle pran glwa pou kont li, li vle son glwa kolektiv, li vle rezilta a, se pou tout pèp Bondye a. Donk, li rele yo tout, li di menm se touche n touche pye nou, touche l sou li. Menm jan gen de moun ki gen amou nan manje, li pran ti bout pen, li di pran ti kal, pran ti kal. Donk konsa misyonè te konn al fè misyon andeyò, y ap manje ansanm. E konsa levanjil la te ye. Sèvis la fini, n ap chante ansanm. Fò nou ka bay akolad lè n fini. Ou konprann sa m di w la? Nou nan yon gwoup, n ap chante ansanm. Lè nou fini, fò nenpòt moun ki vin devan m nan, nou bay akolad. Si m gen manje, m met nan bouch ou, met manje. Men si nou la nan bagay la, nou pa antann nou, nou bloke destine nou, nou bloke avni nou, nou bloke yon bann bagay. Mwen mande pou n kraze ti bagay atè atè konsa, epi pou n gad devan, paske gen moun la Bondye pral leve pi gwo, pi gran, e l ap fè yon bagay estrawòdinè avèk nou. Entèprete Bib la jan Bondye vle w entèprete l. Amèn. Bondye pa rele w pou w fini nenpòt jan. Bondye rele w pou w fini gran. Bondye rele w pou w gran. Gon twazyèm wa. Wa sa k kanpe a, se ekonomi. Paske relijyon lye a ekonomi. Lè w pa gen endepandans nan kesyon ekonomi, ou p ap ka fè gwo bagay. Kisa Pòl fè? Finans lan tèlman enpòtan. Bondye ouvri zye m sou sa. E Bondye se Bondye ki ansenye m pandan 50 jou sou sa. E dènye fwa Bondye t ap pale m sou lè wa, se pandan m ap preche sou wa yo, an tèm de prенsipote, epi l apwofondi konesans mwen toujou. Epi l ap di m ki valè erè m fè. Pandan m ap pale a Bondye sou lajan, epi m di Bondye, poukisa lajan lwen m konsa? Epi m wè se yon pèsonaj ki fè nwit l ap ri m. Lè m leve maten, sa twouble m. M pa ka fè yon nwit ap mande Bondye kòb pou m fonksyone, epi pou m dòmi, m wè yon pèsonaj ki fè nwit ap ri m. Donk, m vin wè l pa fè sans. M oblije retounen kote l ankò. E se lè sa, kounye a, yon lòt pèsonaj ki vin kote m ankò. Kounye a, l ap esplike m. Kounye a, m di, poukisa m te wè yon mesye ki t ap ri? Li di, non, ri l ap ri la, e wè l wè w chita sou lajan w ap ri. W ap di w pa gen kòb. Epi li di m, si yon moun ba w yon bannann, èske fòk li kale bannann nan ba ou, oubyen ou pou kale bannann ou pou kwit li? Epi kounye a, l ap anseye m, l ap anseye m. Epi li montre m tout moun k ap fonksyone, yo anndan yon plan. E plan sa a, se yon plan de byennèt. Se yon plan de pwosperite. Se yon plan de viktwa. Se yon plan de gras. Se yon plan de benediksyon. Li di, se pa de fwa w aksepte Jezi, se yon sèl fwa. E depi w fin gen Jezi a nan lavi w, gen yon èt ki abite anndan w, ou gen yon pèsòn k abite anndan w, se Bondye li ye ankò. E sa k abite anndan w lan, se Sentespri. Ou vin yon ti Bondye. E pandan w Bondye a, ou ka kreye. Li di, anpil fwa w ap tann Bondye vin kreye pou ou. Non, se ou l bay kapasite pou kreye. Epi kounye a, li ouvri zye m sou sèvo k nan tèt mwen an. Li ouvri zye m sou entèlijans. Li fè m defini li. Epi m gade nan 1 Korentyen, lè Pòl ap pale de sa, li pale de sajès, li pale de konesans. E sa fè menm benediksyon n ap bay, nou di konesans ki sipase tout entèlijans. Alelouya. Gade pèp la. Men si n gen sa nan men nou, sa n bezwen? Epi zye m vin ouvri. Donk, ekonomi, li enpòtan pou pwojè w yo. Kisa w ap fè san w pa bezwen lajan? Kisa w ka fè jodi a san lajan? M vle mande w, kisa, m rive nan JetBlue, bon, m vle chita nan pati a devan nèt. Sa ant ekonomik ak relasyon. Paske yo pran m, yo pa travèse avè m. M gade m wè tout moun yo. Malgre tout prensip ki di konsa ke moun devan pa pase sou moun, se pa nan lemonn. Donk, moun pase sou moun, m pase sou blan isit, m pase sou blan tout kote, m pase sou blan Lafrans, m pase tout kote. M tande isit, depi yon moun sou liy, ou pa ka pase. Mwen menm, yo pase avè m. Donk, sa vle di ke ou pral di m kounye a, moun pa pase sou moun, se jwèt w ap fè, se jwèt w ap fè. Mwen menm, yo tcheke m anvan, yo fè m tcheke m, yo fè m pase, m pase nan salon diplomatik, m pase tout kote, tout, gon apwòch ekonomik. Gon apwòch ekonomik, ki pa sèlman sosyal. Fò m ka peye JetBlue a pou yo fè jès la avè m. Donk, m jwenn sèvis la vre, tout moun sou wout avèk mwen, men yo jwenn m peye tikè a. Donk, ekonomikman, dyab vle w apovri. Li vle w mande charite. E sa fè salmis la di, li pa vrèman konn wè moun k ap mache, k ap avèk Bondye pou l wè y ap mande charite. Se yon pozisyon l pran. Sètadi, se yon pozisyon ke l pran sou lekonomi. Paske li di, li poko janm pase reyèlman pou l wè yon moun ki jis, yon moun ki dwat ap mande charite. Se yon pozisyon l pran. Ou wè sa m di w la? Sètadi ke li vle efase nan tèt yon moun, lè w avèk Bondye, fò w se yon pòv. Non, ou pa gen dwa pòv. Sa vle di, lespri de povrete a, fò l tonbe. M p ap milyonè si m pa vle milyonè, si m pa anndan yon destine milyonè. Donk, destine m, se pa milyonè pou m ye, non. Men destine m, fò m jwenn mwayen pou m ka rive a sa ki la nan lavi m. Donk, kounye a, gen yon pwojè pou w genyen, se nan pwojè a lajan vin jwenn ou, men se pa lajan w ap tann pou w ka al fè moun wè w milyonè. Ou gen dwa milyonè epi ou pa regle gwo kòb nan men w, ou pa menm gen aksè pou wè milyon yo. Men se evalye, evalye bagay ou genyen pou w ka rive ak kote w ye a ou milyonè a. Milyonè se pa lajan k nan men w. Milyonè se evalye, evalye byen ou ki fè w milyonè. Donk kounye a, vizyon ka fè w kontre milyonè. Vizyon, gade yon foli ki fè m kontre yon milyonè. Poutèt m ap reflechi sou tren. M ap reflechi sou tren pou Ayiti. Donk, kounye a, m ap gade jan tren te ye lontan sou Ayiti. Kounye a, m vin gade tren an Repiblik Dominikèn. Kounye a, m kontre yon nèg an Repiblik Dominikèn ki gen yon vizyon pou l fè yon tren sot Sendomeng. Alò, dènye prezidan rele Leonel Fernandez. Donk, vizyon l la, li menm, li vle 2030 pou l fè tout fwontyè a gen tren ki entèkonekte avèk kapital la. Paske kounye a yo gen tren nan mitan vil la, kounye a yo gen yon foli transpò, yo fin ak transpò terès. Sètadi bis, sètadi ou ka moute nenpòt bis ou chita nòmal, ou p ap jwenn yon moun sou yon moun, tout moun moute yon bis. Si yon moun ta pran yon moun, ou moute yon bis, pou yo ta wè w, tout moun ap fou. Si yon moun ta moute nan tèt yon machin, tankou jan w sot Pòtoprens, w ap antre Ayiti, pou w ta rive Sendomeng, tout moun ap rele anmrey! Y ap tou mare ni tout moun tou, yo pral mete yon kote, w ap wè tchèkòp k ap fèt sou tèt moun nan pou konn si l fou. Paske gen de machin tou, ou pa ta kab antre nan kapital Repiblik Dominikèn, depi w ta parèt la tou, leta ap gentan arete w tou. Y ap gentan arete w tankou moun ki fè yon krim, wè, yon dènye nivo. La Sendomeng. Donk kounye a yo fini ak kesyon sa. Yo fini avèk kesyon ayeryèn, sètadi avyon k ap antre nan peyi a, yo gen yon èpòt pou chak depatman yo prèske. Sètadi yon avyon k ap rive Sendomeng, fò w di ki èpòt ou prale. Ou pa ka di konsa ou pral Sendomeng, ou pral rive kapital Santo Domingo pou di metro Santo Domingo. Non, y ap mande w sou entènèt la ki èpòt, fò w bay non l. Paske gen twòp èpòt. Twòp èpòt ke gwo avyon ka desann nan peyi Repiblik Dominikèn. Kounye a misye gen yon vizyon 2030 li menm pou ke pou yo entèkonekte tout fwontyè. Bon, se dènye bagay sa k ap imilye Ayiti. Donk pou yon tren sot kapital Santo Domingo pou l rive Dajabón, epi kounye a pou w ap gade Wanament lòt bò a, w ap gade Wanament lòt bò a, epi yon tren rive, yon tren rive Jimani, epi w ap gade Ayiti. Avan yè m ap gad bagay la, m sot nan yon reyinyon Sendomeng pandan yon jounen, pandan m ap janbe fwontyè a, se avyon m konn pran. Epi pandan m fè sa, m rive Jimani, m wè tout moun yo nòmal, tout moun yo ap bwè ji yo, tout moun yo kontan ap jwe. Epi m rete deyò, m ap gade Malpas deyò, epi m ap gade moun yo, m wè moun yo mal, yo nan pousyè a, ou konnen yo soti lwen deyò pou yo vin vann kèk bagay nan Jimani an. Epi yo lote, yo lote bagay yo tankou yo lote l Ayiti. Yo lote, lote yon seri de ti bagay, yo lote, yo lote sit bagay. Ebyen kounye a, otorite sipèvizè a, lè l parèt, li sezi, epi li fache. Li fache, li fè gaye bagay yo. Oh, oh, n ap kraze peyi a nan men m. Donk, pandan w ret deyò a, w ap gade moun yo Ayiti a, wè yo mal, wè pousyè, wè pousyè, wè yo. Yo anba ti kay yo, wè yo nan kamyonèt, wè. Kamyonèt la ap vini, wè galon, yo vin achte gaz, wè plizyè galon gaz dèyè a, wè nenpòt de moun moute devan kamyonèt la, yon ti pitit sou devan pye a, yon lòt moute dèyè motosiklèt la konsa, lòt la moute devan konsa. Yon sèl grenn motosiklèt, ou mèt envestige sa, sa m ap di w la. Yon sèl grenn motosiklèt, li pot 3 moun, li pot 4 moun. A di, lè w tande moun yo mouri sou motosiklèt, yo menm ki chache lanmò. Yo moute devan epi yo prale konsa. Ou di èske yo kale? Nou pa bezwen pè, nou prale kanmenm. Donk, se sa yo, se wa. E sistèm sa yo ki wa, wi. Donk, ou menm ou chita ap chache dyab pou touye, men se sa yo, se sa yo, wi, soudevlopman, wi. Donk, fòk gon revèy ki eklate, fò n priye Bondye, men fò n mande èske se destine sa k pou Ayiti? Èske se paske Jezi ap retounen? M gon gwoup nèg ki te tèlman kwè, yo preche menm. M fè yon diskisyon biblik a nèg yo. Nèg yo moutre m A plis B se Matye 24, 25 ap akonpli. Tout sa m di nèg yo, nèg fòme ki fè 4 an nan teyoloji, m di m gentan planifye, m di m konn sa m ap fè. M kite 4 mwa pase, epi m òganize m, m fè yon ti bis vini. 26 nèg prepare yo, n achte tout afè nou, epi m mande otorizasyon pa gouvènman dominiken an, epi m antrave yo Sendomeng. Depi m fè sa, m janbe Jimani plat. M di mesye, fè obsèvasyon. M di tout vrè entèlektyèl fò gen lojik. Epi y ap mache, y ap mache. E gen de kote m antre, epi m fè militè yo menm, m di Bondye beni nou. Epi yo gentan wè militè yo retire chapo nan tèt yo. Tèlman yo respekte Bondye. Nan, gen de pòs nou rive, e atansyon, se òm de Dye ki nan machin nan la. Epi yo tou pa fouye l. Paske yo tande machin nan gon òm de Dye. Sendomeng, wi, n ap antre konsa. Epi m ap moutre yo, m ap moutre yo, paske yo pran pòz yo menm yo renmen Bondye pase tout moun. E sa k fè y ap pase mizè konsa. M pa di anyen. M kontinye pase avè yo. M kontinye pase avè yo. Kounye a, lè yo rive, lè nèg yo sèlman rive aswa, M tande nèg yo fache nan machin nan, m fè tankou m pa tande. Nèg yo gentan fache, paske yo pa janm tonbe nan tou, yo pa wè, yo pa janm wè yon bagay konsa. Yo gen nenpòt 5 èdtan nan wout la, yo pa janm tonbe, machin nan pa janm tonbe nan yon tou, epi yo pa wè machin koulè sa yo te konn wè Ayiti yo, se bagay moun vwayaje nòmal, moun ap manje tout sou bò wout la. Se bannann, se vyann, se bagay. Ou nenpòt ti kòb ou gen, ou achte vyann. Vyann. M desann yon kote, achte pil vyann, tout nèg bwè ji, epi m ale. Anvan m rive yon lòt kote ankò, m fè yon ti kanpe ankò. Nèg ap manje, nèg ap bwè ji, nèg ap manje, nèg ap bwè ji. Kounye a, lè nèg yo rive nan mitan kapital la kounye a, nou rive nan dwalte kounye a, nou rive nan dwalte kounye a, nèg yo ap fè 5, 10 minit anba tè. Nèg yo ap mande sa k pase la, m di se nan tinèl ou ye. M di sa rele tinèl. M di pa bliye w Sendomeng. M di pa Etazini non m di w. Sendomeng, menm lekòl yo pa renmen. M di ann ale. Yon kote. Kounye a lè yo fin fè tou kapital la, yo fache nan men m, m di w poko wè anyen. M al nan èpòt la avèk yo. Epi m di nou pral nan èpòt la, sa depann nan depatman ou prale a. Gen depatman ou prale, fò w di kote ou prale paske ou ka pèdi èpòt la, ou pa janm tounen. Kounye a nou oblije antre anndan. M di w, ou menm se mache w t ap pwonmennen mache èpòt la. M di eben la gen nenpòt kote pou w antre, zòn B, zòn C, epi pou w ale. M di kote w kanpe a, e pa yon zonbi k ap mache avè w. Se pa yon zonbi non, men w ap peze yon bouton, l ap mennen w. E pa yon zonbi, nou menm se yon zonbi ki, se yon zonbi k ap travay jaden lakay nou. Eben sa e pa yon zonbi li ye non, se lasyans la menm wi k ap mache. Eben tounen m ap tounen, pa gon nèg ki fache, nèg yo tounen revolisyonè, nèg yo tounen tou fache. E kounye a se e travay sa m ap fè la. M ap fè la ni sekretè m, m ap fè la tout moun nan biwo m, m ap fè l avèk yo, chanje may la. Chanje lespri a. Yon lespri ka retade w epi w mouri lè w rive nan syèl, epi Bondye ap montre w ki valè bagay pou te fè avè w, wont, ou santi w ta tounen sou latè, pa gen tounen ankò. Ou konprann sa m di w la? Donk, gon seri de bagay Bondye gen pou l fè avè w. Pa kwense, pa kwense. Ke pwojè w yo akonpli. Ke sa Bondye gen pou l fè avè w yo, ke yo fèt. Alelouya. Se avè w Bondye ap sove zòn ou an. Se avè w Bondye ap sove ti zòn ou soti a. Pa fèmen w, pa fèmen w. Mete w gran. Alelouya. Chache yon lòt gran, kole avè l. Alelouya. Ke Bondye ba w yon vizyon pi ouvè sou lavi w, sèvitè. Amèn. Bon, ke m pwononse l sou lavi w. M deklare kèlkeswa sa Bondye gen pou l fè avè w, ke l fè yon bagay espesyal sou pwojè w la. Bon, mwen menm m ap repete l ankò. Mwen deklare sa Bondye te gen pou l te fè avè w la, sa k sou tèt ou a, ke destine sa akonpli. Konbyen moun ki dakò avèk mwen la? Ann kriye alelouya! Hein, homme de Dieu, femme de Dieu. Au nom de Jésus. Ah, pastè te lonmen non w, li te di li pa wè w maten an. Jan w renmen lapriyè, l di l pa wè w. A di fatig konn met moun kouche tou. Pastè te dòmi tou. E vre, m sonje pastè te pale de li menm maten an. Paske fò nou antre nan tout bagay yo. Donk, nan Jeremi, wè, Jeremi, vèsè sa m ta renmen, ann gade l. Jeremi 29 la, vèsè 11 la. Ann gade vèsè 11 la non. Pa gon moun ki ka li l pou nou la? Paske m ap kite yon kote pou òm de Dye yo priye avè w, pou nou priye sou sa. Priye sou sa. Gen yon moun ki ka li l pou nou? Mwen di w, ekonomi, pa egzanp nou menm, pandan n ap li la, pastè jwenn li pou nou. An li anlè a la, men pa fèt, li, non, men pastè fò li l kanmenm. An, pwofèt Jeremi, ok. Wi. Pwofèt Jeremi, Jeremi k ap li. Wi, an, se vrèman, Jeremi ak Jeremi bat bravo pou sa, se. Bondye beni w. Pastè a poko fin preche non, m ta renmen w bat yon gwo bravo pou Sentespri. Ou pa dakò sa? A se louvri je yon moun se pa bagay fasil non. Jeremi 29, vèsè 11. M ap li l an fransè pou ou. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Amen. Mèsi, Bishop. Se mwen ki konnen sa m genyen nan tèt mwen pou nou. Se mwen menm, menm Sovè, Senyè a, k ap pale. Pwojè de pè. non de malè. Di Letènèl. Pou n ka gen yon avni. Pou n gen yon esperans. Mwen Letènèl ki di sa. E vèsè 14 la menm, si yo te ka tou mete l, sèvitè a te gentan li l an fransè pou nou, yo pa bezwen mete l an fransè ankò. Si yo te ka ban nou vèsè 14, Jeremi 29 la, nou t ap fè dènye grenn vèsè sa a pou nou te li l. Ki moun ki ka gen esperans si Bondye pa avè w? M pral ba w yon senp bagay ki nan yon gwo nivo avanse. Gen moun k ap reflechi sou sa. Paske nan nivo Bishop Youck la, m konnen m gen de pèsonalite k ka konprann sa m ap di a. Menm si nou tout pa sezi l. Alò, sa m ap di w la, li se yon gwo chan, men m fèmen l pou ou. Ou konnen ann Ayiti, ou pa ka chwazi fè nenpòt biznis an 2019. Sètadi, menm si w gen yon lajan nan men w, si w leve maten, ou pa lib. Tande wi. Ou pa lib pou w di ou vle vann sa. M pral ba w yon bagay sou le plan ekonomik. Moun nwa ann Ayiti, jiska jodi a, pa ka fè makèt. Sa m te bezwen di w li, paske li trè frajil wi sa m di w la. Li trè frajil sa m di w la, men kòm m kòmanse denonse l Pòdepè, epi m wè Bondye ap pwoteje m. Donk sa, tande wi, koulè yon moun fè, menm si w gen konbe 100 000 dola, ou pa kapab chwazi leve maten an pou fè makèt. Donk, plizyè moun ki eseye fè l, yo egzile, yo mouri. Donk, yon dènye nèg la ki te pran pòz, li pa ekri makèt sou li, non. Nou genyen l nan plèn nan. Li pa ekri makèt, non. Li ekri yon ti bagay konsa. Epi, li negosye, li di l a vann kèk bagay ki nan makèt lòt nèg. Nan dènye moman la, li oblije di li pral vann bagay li gen yo. Paske li nan pwoblèm. A di, Opòtinite pou reyisi kote egal ego a, nou pa genyen l nou menm. Ou pa ka leve ann Ayiti pou ta di konsa w ap pran 15 kawo tè epi w ap plante diri, epi w ap vann diri. Ou pa kapab non. Ou pa ka achte yon bato diri isi a lajan epi w konn taks la, epi pou w rive pou w peye l nan dwàn nan pou l vin jwenn ou non. Gon bato diri k pèdi wi. E tou gate sa voye l tounen yo ba l kòb li wi. Yo bay yo bay misye kòb, yo bay manzè kòb li paske se moun ki pwòch nou. Li te pwòch nou paske nan dènye moman nou leve koken. Nou leve koken kòm sèvitè Bondye paske m pa t konnen sa. Lè m vin konnen sa e yo di m sa pa fèt, se yon sèl gwoup moun ki vann diri Ayiti. Mwen m pa t konnen. M di w ap peye m, w ap peye dam nan diri a. E m di, m prè pou m denonse sa, m prè pou m fè mach, m prè pou m tounen aktivis devan foul pèp. E m ka fè l vre. Yo peye, yo di yo remèt li kòb la. Donk m te tèlman wont dam sa, m pa t menm janm pale avè l. M pa konn si yo ba li l, si yo pa ba li l. Men m te fè demach pou ba li l. Paske li te vle ede pèp Ayiti a, li vle vann a yon pri, epi peyi a ba li l a yon pri. Men m te ankouraje l pou l fè l pou 6 mwa, apre 6 mwa pou nou plante bagay ann Ayiti nou menm, pou nou pa bezwen achte l. Enben, diri a pèdi nan lanmè a. Sou yat la, li rive, men li pa ka antre. Ekonomikman, ou pa gen chans. Wa sa a fò l tonbe. Se yon gran sistèm. Alò mwen m ap frape jenou m la. Bondye di m pa bezwen tan, nan ti tan la l ap tonbe. Li gentan di m li prèske tonbe, li pral tonbe. Bondye di l ap sisite yon jenerasyon, yo p ap gen chwa. L ap tonbe o non de Jezi. Donk gon lòt gwoup moun ki gen pou leve. Bondye ap sisite yon gwoup moun, e kèlkeswa sa yo fè, l ap tonbe. L ap tonbe, l ap tonbe. Yo pè blan, m konnen gon jan blan pral pale Ayiti, y ap tande. M tande yo pè dyaspora, yo pa vle dyaspora. Bon, bon dènye bagay la. Si yon moun se dyaspora w ye, yo ekri yon bagay menm pou ou menm nan bagay sa. Depi w wè dyaspora, kòmsi Ayisyen an menm tèlman pa konnen, depi rive lòt bagay yo mande sa l ye, li di dyaspora. Men li pa konn se kondane li tou kondane tèt li. Non men li menm ou konnen li, li an gran jan l ap antre. L an gran jan l antre. E depi w wè l vre, ou wè se yon dyaspora. Men poutèt dyaspora, poutèt dyaspora, bagay ki vann 1 dola, li menm li vann li, li achte l 20 dola. Sa e dyaspora k sou li. Viv yon revèy sitwayen. Viv yon revèy anndan moun. Viv yon mouvman de espirityalite kote Bondye souveren an la elimine yon seri de wa ki kanpe devan nou, menm si yo dè rido, menm si yo mawon, ke yo tonbe devan ou. Donk sa m di a la, li ka nwi w wi pou tande sa, men se vre. Bondye di nou mèt rele l lè nou, l ap reponn lè destine nou an menas. Li di lè nou wè nou gen obstak pou nou reyisi, desten an pa ka akonpli. Li di nou mèt rele m, nou mèt envoke m. Li di m ap reponn. M ap deklare, si n bare, n ap rele l. M pa byen konn sa l ap fè, m ap rele l. Alelouya. Si wa yo dwe mouri, y ap mouri. Si yo dwe egzile, y ap egzile. Men m ap rele l. Li fè Akab vè kale sou li pandan l sou twòn nan. Li vivan, l ap gade vè yo k ap kale sou li. Kisa? Si m rele Bondye, Bondye reponn. Li ka jwenn repons a wa yo. Wi, li konn fè bagay ekstraòdinè. Li voye Jezi al kache pou yon ti tan ann Ejip. Epi li di, lè lè a rive, w a vin avè l. Epi lè vè fin kale sou Ewòd, Ewòd disparèt. Epi zanj la vin kote Jozèf ankò. Li di, w men vin a pitit la. Paske wa a pa la ankò. Li tonbe. Salmis la di li te pase l yon gwo pyebwa ki te kanpe, ki te konn fè moun sote pè. Li di lè l ap tounen, li mande kote l, li pa wè l. An se l elimine. M deklare ke tout wa, ke tout pyebwa, ke tout wòch, ke tout bagay ki kanpe devan w, ke l elimine e ke w genyen batay la. Konbyen moun ki dakò? M ap genyen batay la. Bondye ap lèse nou wè l. Bondye ap lèse nou jwenn li. E l ap ede nou. Se yon wa ekonomi an ye. Se yon wa ekonomi an ye. Lè yon kwazad ap fèt ann Ayiti, finansman p ap soti de okenn enstitisyon finansyè ann Ayiti. Si se yon evanjelizasyon ap fè, daprè prensip menm nan sistèm nan menm, yo pa dwe ankouraje legliz, yo pa dwe ede legliz. Tout sa ki sot nan legliz pa gen sipò ann Ayiti. Se sèl mouvman ki pa finansye ann Ayiti, se mouvman evanjelik. Paske se yon sektè ki anpil nan peyi a, e si gon egal, ego, kote chak moun ka fè menm bagay, enben gen posibilite pou ta di ou benefisye yon bagay a tan, si w ekri pwojè byen, enben depi gen evanjelik ladan, depi gen sans Bondye ladan, ou pa ladan. Yon gran enstitisyon tankou Digicel, li pa finansye evanjelik. Paske li te di sa klè a yon enstitisyon legliz, li di li pa finansye legliz. Men finansye rara. Li finansye kanaval. Donk, yon espri egareman. Paske si yo finansye bagay Bondye, Bondye ap leve, kounye a Bondye ap beni peyi a. Kounye a, men yo pa finansye anyen Bondye. Donk, se yon espri egareman, monchè. Bib la di si w resevwa sèvitè Bondye avèk yon vè dlo, l ap beni w. Bon, kounye a, bagay Bondye, w pa sou beni l. Leta ayisyen pa finansye legliz evanjelik. Non. Men l finansye tout lòt relijyon nèt. Chak sen nan komin gen kòb pou li, pou fèt li, nan tout komin ann Ayiti. Apati de grann vakans. Menm plas la gen kòb pou netwaye l, pentire tout bagay. Legliz pa gen. W a pase mizè, w a swe, w a ranmase lajan. Y a fè menm kwazad n ap fè. Nou konn manke pwotokòl ladan l. Paske nan menm kwazad la Ayiti, moun yo ranmase ti kòb la pou peye son ankò. Donk atè nèt, ekonomikman, depi w nan nivo sa, ou pa ka. Paske se menm kwazad la ankò w ap fè. Isit, moun nan gentan konn konbe kòb l ap depanse nan anvan ane a rive, paske peyi a ede. Depi se pa evanjelik w ap fè isit, pòt ouvè devan w. Menm lè yo t ap bare nou vre, men yo kòmanse gaye sa, paske ou pa ka bare Bondye isi. Non, men Ayiti, sa pa fasil pou nou. Yon lekòl k anndan legliz, li p ap jwenn sipò. Yon lekòl pwofesyonèl k anndan legliz, li pa gen sipò. Men chanprèl gen kòb. Paske yo bay tout chanprèl kat kounye a. Yo idantifye tout chanprèl. Ministè dè kilt bay tout chanprèl kat. Sètadi, ni rejiman gen kat, ni chanprèl gen kat, ni bizango gen kat. M pa t konn sa, men m vin aprann yo anrejistre yo. Li bon tou, ke yo konn konbe twoup de chanprèl ki nan peyi a. Sa pa pwoblèm. Yo se, non, se vre wi. Non, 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 se vre wi. Gon ekilibre, paske si w se yon nèg ki ka dirije yon peyi, fò w konprann. Donk ou pa ka parèt la pou di chanprèl pa dwe viv nan peyi, ou pa gen dwa di sa. Kounye a, kondisyon ki genyen an, se ke yo pa fonksyone nan lè pou tout moun wè sa k ap fèt. Donk manke transparans. Donk ant Leta a, a tout chanprèl la, nan yon bon peyi, fò n tradui yo lajistis. Leta a menm, fòk ta de sitwayen ki rele l tribinal. Paske gwoup i bay kat yo, se nan mitan minwi pou yo sòti. 4, 5 è, fò yo gentan antre. Donk pa gen transparans. E gwoup sa finansye pa menm Leta. Wè, se yon Leta chanprèl nou gen. Leta radòtè. Donk, li p ap ba w kòb, men l ap finanse yon bandi. Se yon sistèm li ye. Yon nèg ki poko janm vwayaje, epi pou l di w gen 200, 300 mil dola ameriken nan men l pou l fè sosyal nan yon zòn. Yon pastè pa genyen li menm. Donk Leta a menm, se li k chanprèl la, se li k bizango a. Bon, kòman pou yon destine kanpe san obstak sa yo? Fò yo la. Men kounye a, kiyès k ap fè fas ak yo? Gon pakèt moun k ap gade m la, y ap reflechi sou manman yo ki te echwe, papa yo ki te echwe, fanmi yo ki te echwe. Tout se obstak ki devan w. Ou p ap janm rive. Ou pa bezwen okenn modèl echèk. Modèl echèk ou bezwen se esperyans la pou w ka rive kote w dwe rive a. Aswè a m deklare, m pwofetize l, pou mwen mèt mikwo a, ke wa yo tonbe. Se pou wa yo tonbe sou wout ou. M ap repete l ankò. Se pou wa yo tonbe sou wout ou. E tout sa m sot di w la, l ap gen yon gwo retonbe sou lavi w. Kisa l ye? Si w kwè w p ap anyen, w p ap anyen. E fini. Avni w depan. Avni w depan seryezman de sa w kwè. Lavni w depan de sa w kwè. Nan menm moman priyè sa, nan menm moman priyè sa, nan menm moman priyè sa, pandan m ap pale a Bondye, epi Bondye di m, eseye yon bagay ba li. M eseye l ba li, efektivman, jan m mande l la, konsa l bay li. Nan bagay tren m ap esplike w la. Se pandan yo di tren Sendomeng nan ap fèt, epi m ekri pwojè pa m, mwen di m ta renmen, si m ta anndan yon Leta ann Ayiti, pou yo gen yon sistèm dentèseksyon ki kapab fèt de depatman pa depatman, pa yon sistèm de tren. Kounye a, m ap fè rechèch sou ki peyi ki pi fasil e kòman yo te fè sa pou Sendomeng, kòman sa te fè Venezyela. Kounye a, an tèt tren an menm, tèt tren an menm antre an kontak avè m, kounye a, m fè sekrè, m fè sistèm de pwotokòl biwo Nouyòk la, pale avè l. Yo di kisa? Li di PDG Viamo, Vision pour Haïti pour le Monde lan, ki nan tèt òganizasyon ki nan lemonn antye a, li ta renmen chita avè w pou l konnen kouman tren sa ka antre nan peyi l. Donk kounye a, lè m rive Nouyòk, se an gran jan, m desann nan yon otèl anfas la, li desann nan yon otèl anfas la. Kounye a, otèl m desann nan, li koute 250 dola ameriken, paske li menm li nan yon gran otèl tou. Kounye a, menm mwen menm ki ta pral chanje kòb sa, lè m gade jan l chè, èske m pral vin desann nan gran otèl pou m al pale a restaurateur? Kounye a, lespri w, lespri w ka mare w. Kounye a, lè m desann, kounye a, m al nan reyinyon ak misye. M ap gade reskonsab la menm. E pa sekretè l, m ap pale avè l. Pakèt bagay. Se lè sa l ap di m non, gen tren dezyèm me. Li di m pa gen pwoblèm. Li di m ka negosye 10 tren avèk ou, ka peye m ni sou tan ane. Epi m ap diskite, diskite, diskite. Men èske m prezidan Ayiti? Non. Èske m minis transpò? Non. On foli k pran m nan on vizyon, m ap diskite nan afè tren. Èske w konprann sa m ap di a? Gen moun ki, bon, gen moun ki yon ti jan gen pwoblèm avè m paske m lespri m twò bagay, orizan. M an gran jan mwen menm. M an gran jan m ye, ou pa ka di m, ou pa ka di m ke yon jou Bondye p ap fè m moute tren ann Ayiti pou m pral èpòt. Ou pa ka di m sa. Bondye ameriken an se Bondye Ayiti li ye, e Bondye li ka fè yon bagay. M fè l. E nou negosye nòmal, li ekri nòmal, e m fè korespondans la. E si Leta ayisyen vle, m gentan fè korespondans, si yo vle, y ap benefisye l. Menm jan la, lè nèg yo ap pale de Lachin, mwen m gentan pale a reskonsab Lachin nan, m gentan pale sou elektrisite avè l. M gentan mennen yon delegasyon al bay prezidan. Prezidan pa t deside paske l di Japon l t ap pran. Men mwen m pa ni anbasadè, m pa ni anyen. M rive pale a tout mesye chinwa yo, m mennen yo ba li. Nan Marriott la, minis afè etranjè ap tann, y ap pale avè l. Kounye a prezidan pa deside pale, pa vle fè kou. M di yo m pa ka fè anyen, m pa chèf, m pa, men m mennen tout milyonè an dèyè do m. M pran yo nan salon. An gran jan. Alò, ou pral pèmèt kanpe devan m, ou di m pa milyonè mwen menm. Sa di ke, m gen dwa pa gen likid nèg la genyen, m pa gen kredi nèg la genyen, men nan Jezi, m se yon milyonè m ye, paske lespri m gran. Bon, mwen menm, m reaktive w kounye a. M deklare tout do k ap dòmi anndan w, se pou yo leve. M deklare tout sa k kache anndan w, se pou yo leve. M deklare tout vizyon ki te la, men w pa t sonje l, se pou yo tounen. M deklare lè w ap dòmi, se pou gon kaye bò tèt ou, e pou Bondye ba w kèk enspirasyon, e pou Bondye ba w pwòp biznis ou ki pote non w. Se pou menm bay, menm yon blòk, fè yon bagay blòk Ayiti, bay non w. Sa w pa ka fè la? Met, bon, met yon machin blòk, bon, met yon machin blòk, fè l rele, fè, bon, si w rele Maxon, mete masinis ladan l. Kot sa w pa ka fè a? Moun ap pran adrès zòn Masinik la, non ap tou rete. Bon, mwen menm, m ap fini pou m di, sou chè pastè Carole la, se pou Bondye fè gon mouvman, yon sezon ki demare nan legliz la. Se pou tout zanmi yo touche de li. E m deklare se pa ou menm sèlman, se pou pawòl sa swiv mwen. Se pou pawòl sa swiv zanmi m. Seyè, m deklare, pandan m ap di sa, kreye yon platfòm pou sove òm de Dye yo, pou sove sèvant Bondye yo. Nou p ap mande charite. Zaka, nou p ap sèvi zaka, nou p ap sèvi baka. Tout baka k konn fè moun pa jwenn travay, se pou yo elimine, se pou moun jwenn bon travay. O non de Jezi, se pou gen moun ki la, menm lè w pa janm travay, se pou travay byen. O non de Jezi, se pou Bondye kreye yon platfòm pou ou. Leve kanpe, di se pou m genyen batay la. Bon, rès mesaj la ap rete, paske pastè Yvan la, donk, l ap deranje. Pastè Carole, rema m pèse a, aktive destine yon moun, se vizyon pou genyen, pou wè demen, pou wè pi lwen, pou wè 50 an, pou wè 100 an. Alelouya. Amèn. Amèn. Lè yon moun gon vizyon, li pa depann de klas ou fè. Se pa klas ki fè moun gen vizyon. E pa pil papye ki fè sa. Ti jennonm k ap pran kòb la, ou wè chak fwa ou moute sou Facebook, ou wè yon foto, epi yo ekri j'aime ladan l, depi ou teke j'aime nan, lajan l al jwenn li wi li menm. Tande, misye nan kòlèj li te ye wi, li pa t ko tèmine etid li non. E pandan l anndan l ap reflechi, epi l al fè Facebook sa ba ou wi. Wi, l kreye yon sistèm de kominikasyon pou entèkonekte moun ansanm kounye a. Depi w moute sou Facebook la, epi w wè yon foto m, ou ekri w di j'aime, lajan pa l vin jwenn li. Sètadi, sa vle di pami moun ki pi enpòtan, 3 moun ki plis gen, ki pi enpòtan nan mond lan, nan ekonomi, se youn ladan. Li poko gen 40 an. Yon vizyon ka fè w milyonè malgre w pa gen milyon. Yon vizyon ka fè w negosye ak moun. Ou ka vann yon moun menm yon vizyon w gen, ou pataje vizyon avè l, epi w milyonè tou. Konprann sa m di w la? Bon, si w pral nan syèl, fò w gen yon santiman gran k pran w. Wi. Paske Bondye ouvri zye m, li di m menm nan syèl la, èske m pa wè gen kote ki an lò pi? Plizyè chanm, plizyè zòn ke misye ye, yo di l an lò pi, yo men yo ta di l an fatra, li ta an katon. Enben, kite vye lespri egare pran w. Enben, Bondye ta fè chanm ni an katon. Ou janm wè Bondye parèt devan w tankou yon grimas? Jezi Kris gen yon rad, lè l mouri, se bòlèt yo fè rad la wi. Yo tire yon tiray osò. Epi moun ki jwenn li an pou l jwenn li wi. Paske rad la twò enpòtan. Si y al remèt li bay yon moun konsa, l ap kreye divizyon nan gwoup la. Yo oblije fè yon mouvman wi. Enben, yon fatra k te sou li. Jezi gen yon sandal nan pye l. Li pa t nenpòt sandal. Misye fè l moun. Li jwenn yon moun fou, li yon moun fou. Li jwenn yon moun kraze, li chita bò kote w. Li fè tèt li pase pou nenpòt bagay. Nan nivo li jwenn ou an, e nan nivo sa l mete w. Fò w pa met milyonè se lajan w genyen. Milyonè se paske w gen vizyon. Milyonè paske w pral nan syèl. Lapè Bondye avè w. Pi. Pi gwo bagay ki difisil se sali a. Bagay ki pi difisil se prezans Bondye. Sa k pi difisil se la, se al jwenn Bondye. E li k difisil la. Depi w fin jwenn bagay sa, pa gen anyen k pou bare w. Se pou Bondye ba w pase. M deklare si gon mòn ki kanpe devan w, se l tonbe. Si yon montay, se pou l antre nan tè. Si se miray Jeriko a, ke l tonbe devan w. Bon, m ap remèt mikwo a bay reveran. Tande, kote w kanpe a, ann fè yon priyè non. Bon, ann fè yon priyè. Maten an, pastè te fè priyè avè w. M swete fè l tou. Se yon tribisyon paske pandan m fin pale avè w la, y ap fè pratik la avè w. Kite m fini pou m di w. Desten w, li nan men Bondye. Li gentan klèman defini ke w gen yon bon destine. Mwen kwè li aktive, e l aktive lè w pale. L aktive lè òm de Dye pale sou ou. L aktive lè pwofèt yo pale. L aktive lè w sonje ke w fèt pou yon bagay enpòtan. L aktive lè w kòmanse ap di non, m p ap fini jan m ye a, m ap fini yon lòt jan. Destine w pa ekonomi sèlman, men destine w anpil lòt bagay ankò. Èske w dakò avèk mwen? Gen bagay m pa gen tan di w, men m deklare obstak yo ap elimine e Bondye ap fè w genyen batay la. Ke Bondye beni w. Ke Bondye avè w.